Ey zanmim silvouplè pa ale se mwen menm se Kylie ou pap regrèt Jodia nan video sa m pwal pale w de viza vizitè pou vin Canada Ki dokiman wap bezwen pou ka fè demand viza vizitè sa Rete nan video sa ou pap regrèt. Meyè fason ou ka ankouraje travay la se lè w kite yon like epi w subscribe, ou aktive bèl ou pou w ka gen tout notifikasyon de tout videyo m yo. Aktive yo kounya la, pran san w, like, kòmante, di m kisa w panse de videyo yo, epi konsa w ap ankouraje plis pou travay la. Yon demand viza vizitè pou vin Kanada gen kèk dokiman ki enpòtan, paske demand viza Kanada yo, yo pa gen entèvyou ladan yo. Sa vle di, se anliy nou fè yo, ou depoze dokiman yo, apre sa w ap gen chans pou al fè biyometri ki se anprent avèk foto. Nan yon lòt videyo m ap ka eksplike nou lòt pwosesis yo. Men jodi a m pral plis aksantye sou dokiman w ap bezwen pou ka fè demand ou an. Premye dokiman w ap bezwen pou ka fè demand ou an, se yon paspò ki valid plis ke 6 mwa. Sa vle di paspò la nan 6 mwa k ap vini yo li pa dwe pwal ekspire. Paspò valid plis ke 6 mwa. Dezyèm dokiman n ap bezwen ki trè enpòtan se foto. Foto a trè enpòtan paske Kanada mande fòk ou prezante foto. Malgre apre ou gen pou al fè foto, men yo mande fò w gen foto. Twazyèm bagay w ap bezwen ki trè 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 enpòtan se yon lèt envitasyon ki soti Kanada. Lèt envitasyon sa dwe fèt pa yon sitwayen oubyen yon rezidan kanadyen. Sa vle di moun, make sure moun k ap fè lèt envitasyon pou ou a, se pa yon moun ki ilegal Kanada, men se swa moun nan gen estati kanadyen oubyen li rezidan. Oubyen si tout fwa w ap vini an tèm, w ap fè demand ou an kòm etan yon touris, ou pa vle itilize yon lèt envitasyon, ou ka fè l tou pa yon rezèvasyon dotèl. Yon rezèvasyon dotèl, ou rezève yon otèl, epi lè sa w ap ka upload li nan kote pou mete bi a. Paske pou vin Kanada, ou sipoze gen yon bi pou vwayaje. Katriyèm bagay w ap bezwen, se prèv de resous finansyè. Ou sipoze ka pwouve ou gen fon sifizan pou vwayaj ou a. Pa egzanp, si w ap travay, ou ka prezante yon lèt de travay. Nou toujou di nan lèt de travay la, li bon anpil pou l genyen dat moun nan kòmanse travay, pou l genyen salè moun nan e fò l aktyalize avèk dat aktyèl yo. Paske tout sa yo teni, yo teni kont de tout sa yo nan demand ou an. Si w se yon antreprenè, sa vle di si w gen yon biznis, nenpòt biznis ke l ka ye a, li pa oblije yon gwo biznis pou w se yon antreprenè. Nenpòt biznis ou ka ye a, depi biznis ou gen patant, depi w ap peye enpo, ou ka itilize papye sa yo tou pou mete nan demand ou an. Kisa w ap bezwen ankò? W ap bezwen yon rezèvasyon dotèl, m di l, yon lèt envitasyon, epi w ap bezwen pwouve ke w gen kòb sifizan. Dokiman sa yo se dokiman ki trè trè enpòtan. Gen anpil lòt dokiman ankò ou ka mete nan demand lan. Gen anpil lòt dokiman ou ka mete nan demand lan, men tout sa imigrasyon bezwen konnen, kiyès k ap fè demand lan. Pou kiyès k ap fè demand lan, ou prezante avèk paspò w, se ou menm k ap fè demand lan. Ekstrè dachiv ou, ou ka prezante avè l pou pwouve se ou menm. Yo konn souvan mande ki NIF ou, ou ka prezante avèk kat elektoral ou tou. Men, dokiman ki vrèman enpòtan yo, se prèv resous finansyè la. Depi w fin gen bi vwayaj la ki se lèt envitasyon an, ou sipoze gen prèv resous finansyè a pou pwouve, hey, si se yon moun k ap sipòte m pou vwayaj la, moun nan ban m yon lèt de sipò, Pa egzanp, on moun ka sipòte w pou vwayaj la, moun sa k ap sipòte w la ka nenpòt kote, li pa oblije Kanada. Moun nan ka Frans, li ka Ayiti, il suffit ke moun sa li menm, li gen fon sifizan. Si se yon moun k ap sipòte w pou vwayaj la, moun nan ap ba w yon lèt de sipò finansye, moun sa ap ekri yon lèt li adrese l a anbasad la, li di tèl moun gen pou l vwayaje Kanada, men sa moun nan pral fè, mwen menm se mwen menm k ap sipòte l pou vwayaj la, men ki lyen m gen ak moun nan, m se zanmi l, papa l, kouzen, matant, epi moun nan ap atache lèt la avèk prèv bankè li pou l ka pwouve li gen kòb sifizan. Donk si moun nan tou se yon antreprenè li ye, li ka atache lèt sipò sa ke l ba ou a avèk prèv antrepriz li pou l ka montre l gen antrepriz. Tout sa yo vrèman enpòtan. Mèsi anpil paske w t ap gade videyo sa. Donk, m panse nan jou k ap vini yo m ap fè plis videyo pou nou. M ap eksplike nou an detay kòman ou kapab fè demand pou pèmi detid, kòman ou kapab fè demand pou viza, viza travay. M espere w ap renmen videyo a, w ap like, epi w ap kòmante, w ap. pataje sitou. Mèsi anpil, m renmen nou anpil. Se te Kali, m ap tann nou pou yon lòt videyo. Tchaw! Lè w kite yon j'aime epi w abòne avèk chanèl la, epi w aktive notifikasyon an, sa ap pèmèt m wè w ankouraje travay la. Pa bliye nan kòmantè ou ka kite tout kesyon, tout sa w ta renmen m reponn ou swa pa yon kòmantè oubyen nan yon videyo. Mèsi anpil, m renmen w anpil.